Mwen m pa ka konprann anyen non papa. On seri de ti vakabon nan zòn nan, depi yo wè w sèlman se gade w mal. Se gade w mal. Mwen m ap pare tann yo la tou. M ap pare tann yo. Nè boule. Non te la wi. Ak gen la baz? Voze baz. Voze? Yo, ou konn ki la, on enflamasyon m t ap mande w wi. M ap tande w papa. Ou pa konnen? Ou pa konn wè m la deja mwen menm, m son pwofesyonèl. M ka konn, ey, kote w rete? Non, ou pa ezi konnen monchè, ou pa vin fè m pa ezi, o a monchè. E, on moun fou yo di m ki nan zòn nan, depi yo, wè, m gentan bat mezi anba, m ap chache, m pa janm ka wè moun fou a menm. M pa konnen si w konn moun fou sa a menm. Kounya, bon kounya ou benyen moun fou epi e lè w vini. Sa w wè moun fou? Non monchè, e pa sa, yo di m nan zòn nan la men, m rive anba m pa wè l, men kote m wè a, men sanble e la yo di moun fou a kanpe nan zòn nan. Nan zòn nan la? Wi. Yo di m. Yo pa di w ki koulè rad ki sou li non. Non, yo di moun nan kanpe e bò. Sa w fè moun fou a mande w? Yo di m kanpe bò yon mi jòn, m pa konnen, m pa konn koulè li. Sa w fè moun fou a? M bezwen moun fou a. Epi yo di m li gon ti mayo nwa sou li. Mayo nwa wi. Men koulè, m pa twò konn koulè. Apre sa, sa yo di w ki nan tèt li? Men yo pa di m bagay, men m pa konn koulè. Yo di m li kanpe dèyè yon mi jòn avèk yon ti mayo nwa, m pa konn moun fou a, men m bezwen moun fou a wi menn. E tankou e peyi m ap chache moun fou a la wi. Sa w fè moun fou a? Sa w konnen menn? Se yon òzamigasyon. Yon òzamigasyon ki lòt bò. Bagay ki lòt bò wi. Kounye a ka bagay la wi. L ap òganize. L ap òganize, ok. Kounye a yo di konsa, y ap ankadre mezi moun fou nan ki Ayiti pou yo voye lòt bò pou y al etidye. Y ap ankadre moun fou di moun. Ou konnen yo di konsa yo menm avè di e depi w gen talan y ap ankadre w men se pati pa moun fou a yo pran. Kounye a yo di y ap ankadre mezi moun fou, ou konnen moun fou menm moun fou a se yon talan li ye tou. Kounye a yo bezwen ankadre mezi moun fou yo. Moun fou y ap ankadre pou yo voye lòt bò. Wi men. E moun fou a ou pa wè? Nan ki bagay konsa ou vin antre?